Men misye baz. Misye vin wè m lè ka koko lò la, men w ap montre mesye kè sore lò. Nou bay misye ta merite nan tèt. Misye sou moun, sa konsa misye sou moun. Konsa m ap fè an nou touve nan baz la, sa fin pale m kaka de bagay. Woy, pastè! Men m fèmen telefòn mwen anndan wi. An ou mèt kite l. M ap gentan pran l. Li manke chaj tou, lè nou sot nan etid biblik la m a pran l. Enben oke, papi. Jezi sèl ki delivre m, se ou k sove m, k ape kenbe. Jezi se ou ki delivre m, se ou k sove m, k ape kenbe. Ou konn sa k genyen bro? Nenpòt kote nou kwaze youn nan nèg sa yo men n ap tou fè l fou fra blòd. M ap tou fè misye kout nan. Tou fè l fou fra men, san djòlè. Oh men, kat nèg yo blòdè. Oh men, nou pral pale a misye yo men. Si yo te trèt nou avan anyen blòd. Si yo te fè nou avan anyen blòd. Yo men, nou fè ou trèt nou mal konsa men, nou alò trèt nou blòd. Hey men, pou sa te fè sa te fè a men. Ou kite kouri pran levanjil men. Hey men, m pral montre w kès levanjil la, tande papa. Pa mouton kès levanjil la tande frè. Frekan. Pa mouton kès levanjil la tande papa. Pa pran sou moun ou menm. Pa pran bay levanjil li menm. Pa fè levanjil la tande papa. Levanjil la tande frè. Sa vin pwopoz bagay li menm. Pa fè bagay levanjil la tande papa. Leve papa, leve, leve frè. Leve. Avan lòt fè fòk avè nou. Fòk avè nou byen. Fè fòk avè nou byen tande frè. Wap fè fòk avè nou. Bay fòk sa vin fè avè nou la. Leve tande papa, leve tande frè m. Wi, ann ale non cheri, Ann ale manje sa pou. N al fè etid la, ann ale. Lè a fin rive sou nou, ann ale. Ah, m gon pipi, pipi kenbe m. Ou toujou gen reta nan tout sa n ap fè, ou toujou gen reta. Kouman w fè konsa ou menm? Cheri, m gen pipi, ou konn fanm. E dyab la konsa wi. Ah, tann mwen cheri, ok? Ah men, m kite ti jennonm nan ap tann mwen deyò a, m pa vle ba l reta. Ale w a jwenn mwen deyò a. Ebyen ok. Ok cheri. Ok. Jwe tout fo konsa te fè avè nou an. Amen. Se sa l menm menm, se sa l menm, gade se sa l menm menm. Gen yon sal menm piti. Eh, yo, ou konnen sa, ou konnen pa konsa te fè a, bro. Ah, misye ap pran sa moun menm. Amen. Pa ran sou a moun, tande frè. Se wi, se sa l menm menm. Pa ran sou a moun, tande. Frekan. Frekan. Avanse vin bò isit non, brother. Sal menm gade menm eh. Bon la pa la, la pa m fè misye voye 100 kò kochon la frè. Pa frekan menm. Se sal menm nou menm. Nou ta fè pèmèt. Pa frekan sa fè avè nou la blòdè. Bon, sa m wè la. Pa ti mesye ap touye jennonm nan. Mesye otan! Otan, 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 otan! Oh, gade nèg mwen te bezwen baz. Avan m ap preche yon levanjil, frè a konvèti pou nou ap maltrete frè a konsa, sa k pase? Sèvitè vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Sa k pase menm? E m te bezwen menm blòdè pa m. Bon, jis mwen la, ou bezwen Jezi pou aksepte Jezi ansanm avè m jodi a la? Aksepte Jezi, e pa sa m tande w di la menm. Wi. M pa montre w ki sa aksepte Jezi. Ou pa ta renmen pou aksepte Kris ansanm avè m? Ou pa wè ki sa k aksepte Jezi a kolòn. Wi, m mande w si w ap aksepte Kris ansanm avè m jounen jodi a. Misye frekan, misye pèmèt, ou pa wè misye al yon sèl jwèl kraze la. Yo, vin ba l blòd, vin ba l papa. Apwoche vin bò isit menm pou m ka ba l byen. Ban m yon bagay. Mwen menm, mwen la, m plase pou m bay levanjil la toupatou. Ou pa vle aksepte Kris ansanm avè m? Non, nou pa, nou menm. Ou pa vle aksepte Jezi ansanm avè m? Ou pral wè Kris piti, lage sa frè. Lage sa frè. Yo, ou konn sa genyen? Sa se zam mwen menm m p ap ka ba ou. Sa se zam. Si w vle aksepte Kris ansanm avè m, m ap ba ou. Yo, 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 kolòn. Yo, dan ti blòd, m ba moutre w ki sa ki levanjil la, tande papa. Pa levanjil la w ap mache bay? Mwen te. Wi. E pa kapon ti mesye sa yo te ye. E pa yo gen zam. E sa k fè n t ap preche yo levanjil yo pa t vle pran. E pa yo kenbe pastè nan kòlè. Mezanmi, rete. Gade, piga yo touye pastè a non. Fok nou. Kisa w di la menn? Pou aksepte jodi ansanm avè m. Ou pa, m pa monte jodi, tande papa. Kenbe sa, tande frè m. Ou pa aksepte. Pa misye kase tèt mwen jodi a. Oh, bon, wè sa, ben. Sou an ka kase tèt mwen pou levanjil m ap bay la. Bon, sa gen, frè. E mwen menm m p ap janm dekouraje, m ap toujou bay levanjil la tout kote m pase. Ah, e sa w di, men? Paske mwen se yon levanjil m ap mache bay. Tande, e sa m tande w di la, men? Sa m tande w di la, blood? Wi, se levanjil m ap mache bay. Eben, levanjil la, tande. Levanjil la, tande, frè. M ap. Bon, mezanmi, yo touye pastè. Oh, gyèt, ou se pa bon balon, men. M p ap janm dekouraje. M p ap janm dekouraje. Wè, gon lè se nou k ap kenbe Bib sa nan men nou pou nou preche levanjil la. M p ap janm dekouraje ansanm avèk nou. E m la pou m ranplase anpil pwofèt yo ki t ap mache bay levanjil la. Paske Bondye toujou prepare moun pou sa. Si pa gen moun ki pou bay levanjil la, gen anpil nanm k ap pèdi sou latè. E sa fè m p ap janm dekouraje. Jounen jodi a, w ka fann tèt mwen pou yon levanjil m ap mache bay. E m p ap janm dekouraje, m p ap janm fè bak dèyè. Jous mwen mouri antre m atè. Senyè, ou wè, frè a pete tèt mwen pou yon levanjil m ap mache bay toupatou. Kounye a m pral nan montay la pou m met ajenou nan pye w, pou ban m plis fòs, pou ban m plis pisans pou m mache bay levanjil la. E m konnen ou menm, ou se yon wa, ou se yon Bondye. Janm dekouraje, mwen menm mwen ranplase pou m bay levanjil la jiska lamò e m p ap janm dekouraje. Frè, vini, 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 frè. M konnen yo maltrete w anpil, men Bib sa a mwen ba ou jodi a pou mache bay levanjil la toupatou. E pa janm dekouraje, e pa janm fè bak dèyè, toujou kenbe kote w ye a jiska lamò, oke? Ke pou Bondye. Li toujou la pou li ede m. Pafwa m konn santi m sèl, mwen konn vle dekouraje. Mezanmi, yo touye pastè a wi. Mezanmi, gade kòman nan pwopoz levanjil kak kokom, gade jan m t ap mouri mesye. Oh, m pa nan bagay sa ankò. Gade yon tenten mesye. M pa nan bagay sa. Mesye, m pa konprann sa m wè la. Ki fanm sa m wè sou mari m la? Se sa k fè misye te pran pòz li te voye m al chache fèy la pou l te ka ann avèk annafè avèk fanm li an. M pa nan kaka, m fout jete fèy la, m pa nan afè ak gangan ankò. E sa fè misye pran pòz li voye m al chache fèy la, e sa fè, ki fanm sa? Ban m retire linèt mwen byen pou m ka wè fanm sa. An, ou pran pòz met jip long ou pou ka vin pran mari moun, se sa fè nou pran pòz levanjil nou an. Aben mwen menm se fèy mwen m konnen, m pral souke fèy mwen pou m konnen ki fanm sa k sou nèg mwen an, pou m konn sa l ap fè la. Kaka. Kote bagay sa soti menm? Kaka, m ap fè m gate espedisyon m. Ki tenten sa? Alon kaka. Fè m gate espedisyon m wi. Lè madanm mwen te wè sa la kwè la vin panse vin pale tenten mwen. Ale lè fi a non. Ale lage yo voye la kòmanse levanjil fè koko. Ale lè non. Tonnè. Gate, gate travay mwen. Bravo! Ayibobo! Ki fèy sa? Ki fanm sa m wè k lage w atè a la? Cheri, e pou travay w ap Cheri kisa? Cheri kisa? Cheri, se yon travay m ap fè la, fi a vini. M pa nan travay, ki fi sa? Fi a yon jip long sou li. Ou voye, e se sa fò te pran pòz ou voye m al chache fèy la? Kòman w fè pa konn fi a? Kòman l fè sou ou atè a la menm? Kanpe, ban m di w, kisa m vin fè la? E pa yon espedisyon m vin fè la pou moun? M pa konn afè espedisyon w ap di m nan la. Talè cheri, talè, m pa konprann, m pa konprann. Ou pa konprann kisa? M pa konprann. Se ougan m ye, pa vre? Mwen vin fè yon espedisyon la, pa vre? Ou pa ka kounya la, ou wè yon bagay rive, mwen voye w dèyè yon fèy, ou pa vin a fèy la, se joure w pran joure. Se sa fè m te di w m pa an afè a gangan, paske gangan gen pakèt fanm. Kouman ou. Se gangan paske gangan gen pakèt fanm. Ki fanm sa? Se sa fè l pran pwòz li mete jip long nan pou l ka vin pran mari m. Tounen boule m pa nan kaka sa. M ap manje fanm sa mwen menm. Ou wè si w ap anmède m la, m ap pase w nan espedisyon an. Manti! Manti w di? Wi, manti. Manti w di? Manti. Oh, non, tonnè. Ayibobo. Hey! M ap pase w nan espedisyon. Manti. Mwen menm m ap pase w nan espedisyon. Sèl levanjil ou ap bay. Sèl levanjil mwen ap bay. Wi. Paske ou pa ka akize m konsa. Ou pa ka voye m al chache yon fèy pou te gen randevou avèk fanm ou. Ou fè dyab la monte. Tonnè kisa? Ou ban m pwoblèm, tonnè. Ki pwoblèm mwen bay? Ou fè dyab la monte m, wi. Ou pa ka voye m al chache fèy epi ou te gen randevou avèk fanm ou. M ap pase w nan espedisyon. Poukisa w pran m nan kay la la mwen menm? Ou pa ka akize m. Kisa m ye la? M ap fout pase w nan espedisyon. Men ki espedisyon w pase m nan la? Ou vin gate san m la, ou gate espedisyon. E pa vre. M ap pase w nan espedisyon. Mwen menm m ap fè espedisyon. E pa vre. Ah, mwen menm. Anben, fanm levanjil ou a se sa fè ou pran l ou mete l sou vant ou la epi ou voye m al chache fèy, ou te gen randevou avè l. Ebyen se poutèt sa menm, ou fè akizasyon sou mwen m ap Ki akizasyon m fè? Bon m wè sa m di a e verite l ye wi. Oh. M ap rele lwa yo agoye. Ki lwa w ap rele la? Ki lwa w ap rele a? M ap rele lwa yo agoye. M ap rele lwa yo agoye. Si te gen lwa vre, se ou pou lwa sa ta manje. Paske lwa sa pa ka gon, ou pa ka gon fanm nan kay. Epi pou m Ou deja nan espedisyon. M deja nan espedisyon. Genlè se ou ki deja nan espedisyon an. Paske se ou k ap bay manti. Ou pa ka voye m al chache yon fèy epi lè m vini pou m jwenn ou avèk lòt fanm. Poukisa w pran m nan kay la la mwen menm? Kraze espedisyon m, m ap pase l pou ou kounya. Li gon espedisyon. M ap pase espedisyon. Pa gen okenn espedisyon. M pa konn fanm nan ni an pent ni an penti. Epi demaske w. Misye pa pran nan bal la vre non misye, levanjil misye a fò vre men. Levanjil. Alè kon salopri a kay bòkò l ap mache vin pran pòz preche moun. Misye fò anpil wi men. Kèt. Bondye fè m pa regrèt lòt ti piti a m fout kraze. M kraze 10. Sa n ap fè la men, sa n ap fè? Nou pral mache nou al lakay nou papa. Nèg a, ou tande nèg ap mache nan wout la ap di se levanjil. Ki te desann sou tè a pou nanm mwen te kab sove.